Nivo ipokrit ayisyen tèlman wo, tèlman gwo ke mond lan. Yo gen 3 bagay yo renmen, men yo pa fè anyen pou bagay sa yo. Premye bagay la e diri. Pa gen nasyon nan mond lan k renmen diri ke ayisyen. Epi, yo pa plante diri non. Yo pa plante diri. No, yo renmen diri, yo pa plante diri a. Y ap fè ipokrizi avè l. Ò nou ta dwe yonn nan pi gwo ekspòtatè diri k genyen nan mond lan paske yon bagay ou renmen, ou ta dwe fè l an kantite. Mwèt nou pa fè l an kantite. Ipokrit. 18 me. Ayisyen tèlman renmen 18 me se yon bagay apa. Men yo sèlman renmen jou a sèlman pou yo annik just fè grimas met yon drapo nan tèt yo pou di ke se Ayisyen yo ye. Epi, si w wè sa, ou konnen, yo enkli nan moun k ap kraze peyi a ki pou fè 18 me sa pa gen valè ankò. Drapo sa pa gen valè ankò. Ipokrit! Premye janvye. Ayisyen tèlman renmen dat sa a, premye janvye, yo prefere bay tout kote manti nèt. Bon, premye janvye se kote tout bagay fèmen Ayiti. Nan mond lan, si gon Ayisyen depi nan premye janvye a, l ap rantre pou l al Ayiti, pou l al fete fèt endepandans li. Men, yo fè ipokrizi avè l kanmenm. Yo tèlman degringole, tèlman kraze peyi sa, tèlman boule lajan peyi sa, tèlman fè peyi sa mal. Jodi a, nou menm bliye endepandans sa. Mond lan menm bliye endepandans la. Chak lè nou pale, se de pase nou pale. Nou pa ka janm pale de prezan, tèlman nou fè peyi sa mal. Sa vle di nivo ipokrit la twòp. An nou sispann li. Lè nou sispann ipokrizi a, lè sa a n ap gon peyi. E lè sa a 3 bagay sa yo n ap ka retounen renmen yo. Paske n ap fè diri an kantite paske n renmen diri. N ap ka fete fèt drapo nou. N ap ka monte drapo nou nenpòt kote. Paske nou, drapo nou ap vin gen valè. N ap ka pale de endepandans nou paske endepandans lan ap gen valè lè sa a. Men endepandans lan poko gen valè. An nou sispann avèk ipokrizi a.